pale byen de ou, se yon bon timoun ou ye. E lè se manman w yo sanse pou pitit ou, ou sipoze pale byen de pitit ou. Menm lè andan kay la w ap dechire pitit ou, men ou toujou montre moun se bon pitit ou genyen. Oh, lè w di toujou montre moun se bon pitit, m pa yon bon pitit? Kisa m fè la a? Pou sa w ap fè m pase anndan kay sa, leve sòti tout lasent jounen antre a, ou devan machin tout moun. Ou vle m vann ou, ou vle m vann ou avèk piblik la, ou vle m vann ou deyò a, m pa ka fè sa. Mwen menm jan w ka wè m nan manman m pa yon moun ki ap sere anyen. Se yon nan yon gran peyi m p ap sere anyen. Mwen menm ke mesye a te vin la m t ap pale, m te gentan montre mesye a ki moun mwen ye. Yon moun m kare, that's it. Sa m pral montre m tankou yon timoun nan koki, m pa yon timoun nan koki. M pa ka vann. M wè figi a byen fre wi. Sa w vle menm? Ou konnen. Pitit gason m nan m t ap di w la li rantre wi. Oh! Li nan peyi a. Waww! Ki laj misye a? Ki laj li antre la? Misye gen 35 ans. Ok, yeah, yon bon laj, yon laj rezonab. Wi, li gen 35 ans. Men misye potko marye, kite madanm an Ayiti? Non. Ok, li pi bon. Lè timoun nan antre, li pa kite angajman. Konprann? Fanm lè l pral travay nenpòt ti degouden l ap fè pou l ap pipe l ba li an Ayiti. Yeah, sa bon. Alò, jèn mesye sa yo, pa yon onè lè yo di w yon pawòl. M pa konnen si l te gen nan kachèt, men m mande sa. Ou la pa sezi. Wi, yèswa m t ap pale avè w, ou pa di m si w t ap vin la non. Bon, m pa t vrèman panse m t ap vin la a tou non. Mwen just, m t ap pase nan zòn nan la epi m pa t ap fè anyen. M di, a, kòm ou te di m ou pa t ap al travay, m di a kite m fè yon pase salye w, pase wè w, pou m wè kòman bagay yo ye. M pa pli mal. Ah, gen pwoblèm la, bon, menm yè swa m te fin pale avèk ou an, m panse m ta pral dòmi, men nwit lan m pa ka dòmi. Ou ok? M pa vrèman ok non. Ok. Dam mwen avè l la ap plede ban m pwoblèm. Ok, ann al chita, n ap fè yon ti pale. N al fè yon ti chita, n ap fè yon ti pale. Men. W ap derespekte manman m? M ap derespekte manman m. W ap di manman m lè w vle lè w pito? Jerry, please, pa fè sanblan se paske m te di w kolangyèt manman w lan pou sa w kite kay la, ok? Se pa paske m te di w langyèt manman w e avèk tout fanm saj ki akouche manman w lan di pou sa w pran ou pran pretèks ou kite kay la, ok? Eva, wi. E jiska mentnan w fèk repete l. Sa m repete la? Manman m nan. Jounen jodi a se sa. Ou goumen anpil pou sa pa rive jiske la. Ou sonje dènyèman lè nou te kanpe dèyè a kisa n te pale? Si w wè m pa ka jwenn lapè m nan kay sa, si w pa gen respè pou manman m, paske mwen deja pale. Ok, ok. Mesye pa tande manman m non, manman m se yon moun pafwa li gen ti pwoblèm nan tèt, li gen dwa tonbe pale, tonbe pale san l pa konn sa l ap di. Sa l di w de mwen konsa? Oh, loin de là, loin de là. Bon, manman w se yon moun ki pale byen de ou anpil depi premye jou m te vin la, li tonbe pale m de ou. Premye sa l tonbe fè, pale de ou. Pale de sa w pral fè, de sa w gen pou fè, kijan w bon timoun, ou bon bagay, ou menm. Li pa pale, ou menm. Jan w pale de li, li pa pale konsa de ou. Paske m konn manman m. Manman m se la nou ye ansanm, mwen leve avè l. So, m konn manman m pale anpil. Se avè l nou antre lajan pou n peye bil. Se avè l ou antre lajan pou te kè tèt ou. Pou menm gen lajan pou te kè manman w lan. Kidonk sa vle di m pa kwè si gen yon pwoblèm antre nou, pou w pa menm met men nan ofis la. Kòman sa? Èske mwen menm ki di w m pa met men m nan ofis la? Kòman èske se ou menm ki di w m pa janm met? Oh, so ou pa ale lè m ladann? Paske mwen chak jou m leve m al travay, m pa janm wè w lòt bò. Ou pa vini, ou gen kèlke jou la ou pa al lòt bò a. Jay, ban m di w yon ti bagay. E, sa, fason ke m wè w vle aji a, mwen menm mwen poko janm mete vi pa m nan sitiyasyon sa. E sensèman, Nan tout vi m, pa gen yon gason k ap janm mete m nan nivo sa a. Anpil pwoblèm, anpil pwoblèm. Sa k pase nou di dam nan ba w pwoblèm? Depi yè swa, m t ap pale avè w, byen ta ou pa di m si w ap vin nan maten an. Non, jan wè m di w la, m pa t menm panse ke m t ap vini la. Se paske m tèlman wè m gen pwoblèm, menm travay m pou m te al travay, m pa al travay. Si m pa t genyen w pou m te pase kote w la pou m pale avèk ou, m pa konnen sa m t ap fè, kote m t ap ye. Yon konsèy. Pitit mwen an, li gen ti anglè nan men l. Ok. Ok, li gen ti anglè nan bouch li. E answit, gen de konsèy, lè ou bay li, ou gen dwa bay pitit ou konsèy lan, li pa pran sa a lejè. Men omwen si yon lòt moun ap ba li, l ap pi bon. Men pitit mwen se yon bo gason vrèman vre, peye fi katolik. M byen kontan w konnen w pa ka, w pa ka. Pou sa k pran peche la la? Pou sa k pran peche la la? Jodi a antouka, pale anpil la fini. Pale anpil la fini. M pa yon nèg fanm ka ranse ansanm avè m. Ok? Mwen menm tou m pa yon fanm gason ka betize ansanm avè m. M pa yon fanm gason ka. Ah, jan w ye a? Non. Se sèl fanm mwen ka bay. Jan w ye a. Eva, ban m di w yon bagay. Kijan m ye? Mwen menm mwen di w sa byen. Ou pa gen respè pou pyès moun. Non, e pa kesyon m pa gen respè pou pyès moun, paske se pa pyès moun fè pou mwen. Se mwen k fè pou tèt mwen. Se mwen k leve. Pou ti matmwazèl fidèl, nan, m pa nan bagay sa. Depi yon moun parèt sou mwen, li wè ki moun mwen ye, li wè ki. Ok! Èske m nan touye moun? Ban m di w, ou konn mesye a, yon bagay li vin ranje pou w, yon lòt jou li vin ranje pou w. Ou gentan ouvè bay mesye a, ou gentan ouvè kò w. Kòman m ouvri kò m ba li a, manman? Mesye an vin la, l ap pale, se kòmsi se yon ti sèvant de Dye. M di non, m pa moun sa, moun manman di, moun manman m di w mwen ye a, m pa sa. Kounye a w pral fè m parèt pa serye devan mesye a. Ti lavi. Donk kounya la a, m pa wè mwen menm ki t ap travay yon kote, pandan m ap travay yon kote, pou jan moun yo ap gade m, m ap pran desizyon epi pou m pran pitit mwen m ale. Ok, m konprann. Se sa k fè w wè m oblije ap mache, m vini, m di bon pase kote w la, paske m abitye avè w, m konnen lè w ka bezwen moun, li mèt Pito l ka vini la, l ka siye kèk bagay pou ou. Konsa w ap sòti deyò a? Kisa manman, tout kò m kouvri, yon bagay sou mwen. Oh, ok. Ok. Ale non. Ok. Byen sanble papa pitit.